Bonjou, mwen se Richard. Byenvini nan Koze, kote n ap ri, n ap reflechi e n ap pale bèl ti koze antre nou. Men, mwen pa pou kò m sou plato a. M akonpanye avèk ko-animatris mwen. Bonjour, mwen se Josie. Jan Richard di l lan, mwen akonpanye l sou plato Kozri, kote n ap ri, n ap pale bon ti koze. Si toutfwa nou bezwen ri, nou bezwen reflechi, enbyen nou byen tonbe sou Kozri. Ok, Koz e Josie, kòman w ye? Kisa w pote? Mwen anfòm Richard, e ou menm kòman w ye? Mwen anfòm. E jodi a, kisa nou pral pale? Ah, nou gen anpil bagay nan djakout nou pou nou pale, pou nou pataje. E jodi a, nou deside pale de lanmou. Sa w panse? Bèl sijè. Bèl sijè. Kounye a w pral di m kisa w panse de lanmou. Èske lanmou reyèl vrèman? Èske gen vrè lanmou? Èske li egziste vrèman? Èske ou viv lanmou deja? Ok, pou mwen menm, pou mwen menm, lanmou pa egziste. Men èske lanmou egziste pou ou? Kounye a, ou di m lanmou pa egziste pou ou, ou pral di m ki rezon k fè lanmou pa egziste. Rezon ki koz lanmou pa egziste pou mwen, se paske m wè lanmou plis aksantye sou divèsyon, se manti. Lanmou fè w renmen moun ou pa renmen. Lanmou fè w aji ak emosyon. E byen ke li konn pote pozitivite, men pou mwen menm, m wè li angaje plis negativite. E ou menm? Mwen menm Richard, san m p ap kache w, m ap di w wi, lanmou egziste. Paske si lanmou pa t egziste, nou pa t ap la. Si Dieu pa t amour, li pa t, ou konprann? E anplis, m pa konnen si pou m di, m ap di avan, kòmsi lè n ap pale de, m gen lanmou pou pwòch mwen, pou manman m, frè m, e antouraj mwen. Yo pa anpil, men gen lanmou. Men m kapab di vrè lanmou an kounye an, se pitit mwen k ap fè m viv li. E sa fè m ka di yes, lanmou egziste. Ok, ban m di w. M ap pote klarifikasyon sa a pou ou. Ou kapab fè diferans antre posede avèk lanmou. Men, gen, nan lanmou gen renmen. M kapab di Bondye renmen nou. M kapab di nou menm ki la, ki patisipe la, se parapò de jan nou renmen sa ap fèt la ki fè nou ka sou plato sa pou n ap pale de lanmou. Men lanmou, se yon mo pou mwen ki pa egziste, m pa konnen si se pou fason ke mwen jwenn aksidan pa m nan, m p ap jeneralize ka, men mwen menm, lanmou pa egziste pou mwen, rezon, gen anpil moun ke m renmen, ki blaze m, ou konprann, ki fè m fè move chwa ou pa. So, anpil bagay. M panse, jan m te di w li anvan an, Dieu est amour. Ok? Donk, sa ka toujou pa kite eksperyans ou fè w konprann ke lanmou pa egziste. Non. M p ap aksepte l, m pa prè e m pa kwè m ap janm prè pou m aksepte sa. Paske ou di konsa, moun ou fè chwa de yo. Ou te gen, zye w gen dwa te ba w moun sa pou fè chwa de li, men ou pa t al eseye gade, èske moun sa w pral fè chwa de li, èske li menm li vle w tou? Ok. Ou konprann? Donk, m panse se sa. Ban m rete sou pwen Dieu est amour la. Ou di m Dieu est amour. Poukisa Dieu? Nou p ap fè labib. Non, nou p ap fè labib. Paske depi n ap pale de lanmou, nou pa ka pa rantre Bondye ladan l. Se yon ti pwen just m ap annik kenbe epi pou nou avanse. Ou di m Dieu est amour. Poukisa Bondye te chwazi itilize kòlè l pou l chase anj de limyè ki vin anj ki vin Lisifè kounya? Poukisa l te itilize kòlè epi l te chase l anba? M panse li nan kòlè ou jwenn rayisman, ou jwenn tout negativite yo. Poukisa l te itilize sa pou li? Bon, m pa konnen. Men pa bliye, nou p ap rete sou sa twòp. Se jis yon ti klarifikasyon. Ok, mwen pa konnen, mwen pa konnen si, mwen menm mwen pa twò li Bib mwen. Men sa ke mwen kapab di ke m konnen, Bondye te chase Lisifè, jan nou di la, ki te bwa dwat li, se paske li te dezobeyi, m te kapab di. Ok, li te dezobeyi, epi Bondye di, it's ok, moun sa, li pa, si m fè w konfyans, ou nan sen m, imedyatman ou fè yon bagay ki deranje m, nou pa ka fonksyone menm kote ankò. Ok, nou pa ka fonksyone menm kote. M pa konnen si jan m reponn nan, si w ap aksepte ansanm avè l. Jan m di w la, m pa fè Labib, m pa twò li Bib mwen, men m panse ke Bondye tou li menm li kite nou lib pou nou fè chwa nou. Se te chwa pa bwa dwat li pou l te trayi l, li aksepte. Li aksepte ansanm avè l, that's it. Menm jan ansanm avèk nou menm, nou lib, Bondye kite nou lib pou nou fè chwa nou. Alò, m pa t vle rete sou sa nèt. Ok, nou pa rete sou sa paske Bondye ret Bondye. Bondye se yon bagay ke m respekte anpil. Anpil. Padon Bondye, si w wè m chwazi al sou ti sijè sa, ou konprann? Mande w padon. Mwen menm, sa k fè mwen menm mwen di lanmou pa egziste, m ap pale pèsonèlman pou lòm. Lanmou pa egziste pou mwen. Rezon? Ou kapab renmen yon moun kounya la, epi se pwòp moun sa, demen si Dye vle lè w gen yon nonb de tan ansanm avè l, li just wè ou p ap byen fonksyone pou li. Paske lanmou rete lanmou. Lè w di lanmou, ou wè se yon bagay ki sakre. Otomatikman ou wè sa sakre, m panse se yon bagay ki ta sipoze rete a tout orijinalite l. Li pa ta sipoze gen yon pwen, yon detounman ladan l. Li sipoze avanse. Ou konprann? Poukisa nou rele lanmou, epi lanmou fè w renmen moun ou pa renmen? Se sa m ta renmen konnen. Èske se lanmou k al fè w renmen yon moun ou pa renmen? M pa kwè sa. Wi, oh mezanmi, non, ban m di w, men sa k fè sa. Poukisa ou di w renmen entèl? Epi tou, ou chwazi renmen avèk entèl aprè? Èske w te chache konnen si entèl renmen w back? Èske w te chache konnen si li. Lè w fin di l ou ok, ou wè Jocelyne, Jocelyne ou konnen m renmen w, èske nou ap ka ansanm? Men se menm bagay la m di w la. Poukisa lanmou sa li fè w renmen yon moun ou pa renmen? Se menm pwen an. Poukisa l fè w renmen yon moun ou pa renmen? Èske w avè m la? Se la m di w pa gen egzistans lanmou vre. Li egziste, m ap toujou di li egziste paske m ap viv li la. Ban m vin sou pwen an. Nou pa pale de la. Nou pa pale de la. Rezon k fè nou pa pale de la, paske Lè fini fò w renmen tèt ou tou. Si w pa renmen tèt ou, w p ap janm ka wè yon lòt moun renmen w. Fò w renmen tèt ou, fò w bay tèt ou lanmou avan. Non, ban m di w, ban m di w klè. Kijan, ki moun? E la, enben, bon, petèt lanmou gen dwa egziste pou mwen menm. Li egziste pou ou menm paske w renmen tèt ou, mwen, m renmen tèt mwen. Mwen menm, mwen m ap pale w de, ou di w renmen yon moun, Pandan ke lè w fenk renmen avèk moun nan, ou santi w ap viv lanmou an. Enben gon bagay ou te vin fè moun nan ki pase, ki vin koz, kòmsi like sòs, pa bliye son sansasyon li ye. Ou pa ka wè l, ou pa ka manyen l, men w ap santi l. Imedyatman kòmsi ou pran plezi kòmsi fè moun nan dè choz ki pa nòmal. Donk, moun nan ap toujou kòmsi, lanmou ap toujou kòmanse diminye. Lè l vin pa renmen w ankò, se ou k koz. Ah, m konprann, men an reyalite, m pap just asepte a 100 pou 100, paske poukisa lanmou sa, li fè m renmen yon moun. M plis ta renmen posede, m plis ta renmen lè yon moun di li vle posede w, paske tout sa ke ou vle posede, ou just kenbe sa, yon egzanp si w gen yon rad. Ou pwoteje l. Ya, ou pwoteje sa. Pou toujou la ansanm avè w. Ya. Enben se sa ke ou menm ou pa t fè. Men lanmou an, kòman fè m ka renmen w jodi an, epi demen si Dye vle. E ou k pral konnen kisa k pral pase. Paske se nou k nan relasyon, se ou k pral konnen ki rezon k pral fè moun nan pa renmen w ankò, moun nan, se ou k pral konnen. Ou menm w ap pale sa egzat, dans le présent la w ap pale, men gen anpil relasyon ki fèt. Bon, brèf, ban m vin klè ansanm avè w. S on ti dam ke m renmen ansanm avè l. Ok, ban m bagay la byen. M ap esplike nou byen, ou konprann? Egzakteman. Pou nou konprann. S on demwazèl ke m renmen ansanm avè l, lè m te fenk renmen ansanm avè l, nou gen 6 an. Gade, n ap pase mizè, m toujou ansanm avè l, papa l, so, pa t vle relasyon an. Epi mwen menm m te di, ban m kite lanmou gide m. Èske w konnen, èske w konnen jodi an la, m se pi gwo èlmi demwazèl sa? Gon bagay ou te fè ki fè w vin pi gwo èlmi l. Paske pa bliye l te gentan met papa l pa vle. Malgre sa l ansanm avè w. Sa vle di li te vle, li te renmen w. Donk kounye an dikou, si kounye an w vin èlmi l, se paske w fè l yon bagay ki pa nòmal. Se paske gon bagay ki pase ou pa vle di sou plato a. M pa vle di sou plato a. Egzakteman. Mwen menm gen bagay m ka kache. Pa gen anyen m pral kache. Enben kounye a la menm w ap ban m rezon k fè demwazèl la rayi w la. Kisa? Vrè vèsyon an. E ki fè l rayi m? Ay, sa gou. Ay, Bon, m di w, m ap kenbe sa pèsonèl paske yo toujou di m konsa. Pa di lanmou pa egziste. M pa vle di. Non, non, lanmou pa egziste. Non, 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 non. Rezon k fè m di w lanmou. Nou klè sou sa, se ou k te koz. Se ou k te rezon an. Tout moun, il n'y a pas de parfait. Tout moun la pou fè erè. I know that, men m pa dakò w di ke li pa egziste. Tande. Wi, m ka fè yon erè. M ka fè yon erè. Ou byen renmen m la. Ou gou, wi. Ah, byeneme m la, Kouna Meni an. Bon, wè la, m pa manti. Non. M pa sa m bay manti. Gade, wè. Gade, wè. Mwen tounen vivi. On jij. An palan de sa, papa, zye w ap fè m esplikasyon vre. M ap swiv la, papa, sa fè lontan. Waw. Ou gon zye, m pa konnen. Waw. E ou pase vwa nan konpitè, bagay sa yo. Oh wi, vwa pase nan konpitè trè swa. Ba, m son bagay, m pa konn. An reyalite, m ap di w sa byen. Pandan w ap pale la, m sonje gon jèn demwazèl e nou te rive renmen. So, se koneksyon avèk zye sèlman. Nou pale a zye, san bouch nou. Gade, on mo pa sòti nan bouch nou. Apre. Bouch la pa fè kenn travay. Non. Bouch la pa fè kenn travay. Non, non, nou te nan pil moun. So, pandan nou ap gade, l ap gade m, li gon zye, li gon jan l ban m on ti souri zye. Ok, aprè. Aprè nou pale antre nou, lè nou sòti nan pil moun yo, men koneksyon an te gentan fèt nan zye nou. M konprann. Efektivman, m santi e li m ap viv la. Waw! Ou bèl anpil. Mèsi. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Ah, ok, so, men sèl sa m ap vle fè w konnen ke lanmou egziste. Li egziste, e mwen menm mwen pran kòmsi responsablite m pou m di wi, lanmou egziste. Bon, ou konnen. Mwen viv li deja, mwen viv li e m ap reviv li la ankò. Donk, lanmou egziste. Wi. Bon, ou konnen, nan Nou klè sou sa, nou set up sou sa. Ou konnen nan tout sa k ap fèt, sipoze gen yon moun ki pou admèt pou kòmsi diskisyon an pa pwolonje. M byen kontan w admèt sa. Mwen menm m admèt ke lanmou egziste. Nou menm k ap swiv mwen la, apati de jodi an, m ap di nou wi, lanmou egziste paske jan m te konprann li an, li pa konsa. Men ou konnen, Josie, pou bagay m wè k ap pase sou rezo a, alò m pa konnen, m pa konnen si se bòz yo ye. Gon, gen anpil. Eskize, gon bagay ki pase ki epate m anpil avèk demwazèl ki rele Chelsea an. Ah, demwazèl sa yon bèl timoun vrèman wi, men bon. Ou konnen chak moun chwazi, kòman m te ka di sa, vi yo, chak moun lib pou yo fè sa yo vle, like, nou pa mye plase pou nou pral nan jije pèsonn, paske m toujou di l, chak aksyon yon moun poze, gon rezon ki fè l poze aksyon an. Non, mwen, ou konn sa ki ban m pwoblèm nan? Se pou jan demwazèl la kanpe devan kamera. Demwazèl la pa t devan kamera pou kò l. Sa klè. Tout bon. Non, li pa t devan kamera. A bon sans li, a tout lisidite l, jan yo konn di an, li pa t devan kamera konsa. E anplis, m plis panse sa, li tande yo di l. M panse se yon bagay tout jèn fi, osea, isi a plen, isi Sendomeng, plen sida. Donk, vi ke li te fon tan isi a, ok, mwen m plis panse bagay sa, jan yo konn di l la, se yon bòz li ye. Men, bòz la, ah, demwazèl la mete anpil jèn gason gen dyare lakay yo. Anpil gason gen dyare lakay yo. M ap pran egzanp la, e Janmsotba. Ah! M panse tout moun sa yo se itilize yo itilize sa, malgre yo te gentan gon on popilarite, on limyè sou yo, yo just itilize l plis toujou, konprann, nan moman pou mesaj la pase. Men, m pa kwè demwazèl la gen sida vrèman, m pa kwè sa. Ou pa kwè? M pa kwè sa. Yo, wè mwen menm, m p ap ba w manti. Wè Jan m di w la, demwazèl la pa t kanpe devan kamera avèk tout bon sans li. Li sanble kòmsi m wè l plis sanble, m pa jije, byen antandi, m pa jije pèsonn. Men m wè l plis sanble yon moun, swa ki te fin fimen oubyen ki te, like, sèvèl li t on jan, li te nan mood li. Paske si w ap gade byen, w ap wè. M jije, ou konn sa k fè sa? Chak aksyon k fèt, gon reyaksyon aprè. Demwazèl la ki kanpe devan yon kamera, mwen m pa dakò avè l pou kanpe devan yon kamera pou lemond ap gade w. Enben, cheri, li pa t mete gason li te konn frekante isi yo, li pa t mete yon dyare lakay yo. Kounye a la menm tout mesye sa yo la ap kouri, ap di, ah, m al fè tès, m al fè. Mwen, m renmen sensasyon sa wi, li mete lakay yo a. M ap gade tès Janmsotba, Janmsotba k ap di konsa. Fò w al fè tès la tou wi, baz. Non, m pa nan bagay sa. Non, m pa nan bagay sa. Mwen, m renmen sensasyon sa l mete kay mesye sa yo. Oh wi. Ale di m te nan Chelsea tou. Oh wi, cheri. Oh, sa k pase? On blòdè chè m ye. Oh, ala sa. E Chelsea peyi a wi. Gade, gade, wè, m genlè ap tou kite sijè sa. Chelsea, ou ba, sida, sa mi nan. Sa m di w la, se yon bagay kòmsi li just itilize l, men m pa kwè. Li pa yon bagay ki reyalite. Li itilize l pou l bay mesye, paske nou anlè twòp. Nou anlè. Ralph la, Ralph fè bòz, Ralph moute yo kase ponyèt li. Mwen m sezi bagay sa. Wè si e mwen menm ki te pa dèyè kamera, m t ap kase ponyèt Ralph tout bon. Ralph montre, yo parèt dèyè kamera, y ap bat li. E, m fin fou sou rezo a, m ap chèche, m ap di, m ap ekri videyo kote yo t al pran Ralph. Mwen, m ap ekri gran kreyòl sou TikTok la. Pou yo ban m videyo, èske se vre? Èske se vre? E pa vre. Bon, sa vle di pou moun yo enfòmasyon tou. E pa vre. Nèg yo, wè, ban m di w, nèg yo gon jan yo, nan dènye tan sa la, nèg yo gon jan yo fè kòb sou pèp lan. Mesye, fò n pa fè sa, fò n pa fè l konsa. Oh, men se de sa yo viv, fò pa di sa tou, non. Fò se de sa yo viv. M pa ankouraje, men m pa, mwen menm ka di yo pa fè l. Non, m te kòmanse renmen w, m kòmanse gen. Oh, ou p ap janm pa renmen m, bèl. Ou p ap janm pa renmen m, non. Ban m di w, èske w panse, kòmsi nou ka di konsa, mesye, m pa vle nou fè bòz la pou nou siviv. Y ap tande w? Non, li pa dwe konsa. Non, li pa sipoze, men se li yo fè, se li yo fè. Yo pa jwenn moun ki pou pale ansanm avè l. Se li yo fè, ou konprann? Donk, m panse ke fò yo ta panse sou sa, fò yo ta panse sou sa pou yo pase yon lòt fason, itilize yon lòt estrateji pou yo jere sa, men, ou konprann? Men an palan de sa, m gon kesyon pou ou. Ah, talè. Poze m bon kesyon, hein. Ban m bwè ti dlo pou m kapab poze w kesyon. Pa poze m kesyon, m pral pyeje m. E vre? M ap tande w, madam. E se si m prè pou m reponn yon kesyon. Ok. Yon kesyon pou poze m la pou m alèz, fò w di m si m renmen w oubyen. M konnen w renmen m deja. Nou final, nou klè sou sa. M renmen w ak tout kè m. Wi, cheri doudou. Mesye Richard, kisa w panse? Talè, ban m mande fanatik yo. Èske nou ta renmen bèl madam sa? On bèl prensès sa vin madan Richard. Gade yon bèl moun sou plato a. Gen bagay wi. Ok, se sûrement, sûrement y ap di w wi. M konnen y ap di wi. Ok. Èske ou panse li nòmal pou yon mesye marye? Osea, kesyon sa m panse ou ta dwe poze m li, men mwen menm m genyen l m ap poze w li. Èske w panse li nòmal kòmsi pou fi a, li gen mari l, li marye ansanm avè l, epi nèg lan, mwen m toujou renmen di vakabon, men ok, li gen yon lòt fi, li al gen yon mennaj sou madan marye a. Èske w panse li lojik pou mesye sa li menm, li ta dwe pandan w marye, paske mwen m toujou di maryaj se dènye bagay, osea avan dènye bagay ou fè nan vi w. Ok, kounya la menm ou gen ti, ou gen mennaj, m pa vle di ti mennaj, ou gen mennaj sou madanm ou, epi kounya madanm ou vin konnen kounya pou madanm ou pran nimewo demwazèl ke w genyen an pou l ap rele l, pou l ap fè skandal avè l, bagay sa yo. Èske w pa panse se ou, se tèt ou pou l te kase, èske se demwazèl la pou l ta pale avè l? Brèf, ban m di w, mwen menm, m pa twò opine de sa non, men m ka kòmsi fè yon ti elabore. Pase mwen menm, m poko marye. Men w wè sa k ap pase la, ou wè l. M wè sa k ap pase. Nou grandi, nou wè, depi lè n ap leve nou wè bagay sa. M wè sa w ap di an. Mwen menm, pou byen di w, m respekte madan marye. E depi yon moun marye tou, kidonk ou se yon mesye marye, m respekte w kòm antanke sitwayen. Men, mwen m ka di w, m p ap bay ti medam deyò yo pot chay paske nesesite konn fè yo fè l. Nesesite konn fè yo aji nan pozisyon yo pa ta sipoze aji. Avrèdi, m pa konnen kòman madam marye a te pale avèk mesye marye a tou, ou konprann. M pa konnen kòman sa ye. Jis, se pa yon pwen m ta vle fè anpil pale sou li non, paske mwen menm, sa yo, depi se bagay ki serye. Non, mwen menm, m panse ke sa m ka di, jan m toujou di l, je ne suis pas parfaite. Très, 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 très loin d'être parfaite. Mwen pa pral di, like, tout moun gen erè pa yo. Dayè, nou se lòm, ou konprann? Men, mwen pa, m ka di a 60% oubyen 70%, mwen p ap aksepte, mwen p ap dakò, kòmsi, m panse ke madan marye an, w al rele dam nan, w al di l, kite mari m, mari m, mesye, m wè w desann ou, ou fè w peti, li fè peti. Wi, non. Li fè peti, anplis, moun ou gen pou blame a, se vakabon an. Se gason an. Demwazèl la, ou pa konn ki manti l ba li, ou pa konnen ki sa l di l, ki fè ke li ak. Mwen menm, demwazèl la, li se yon viktim pou mwen menm. Paske fò mesye marye a te gentan konnen ou marye, ou respekte madanm ou, gen bagay ou pa dwe fè. E madan marye tou, fò konnen ke si l pran yon fi, l ap pran de, l ap pran twa, l ap pran kat. Menm jan mennaj lan tou, si pa malè se pou yon rezon ou konnen w avèk mesye marye, just jere sa w ap jere a, that's it, pa al, genyen tou k konn antre, yo di ke se mennaj ki kraze maryaj yo, non, mari w kraze fwaye w. Se pa mennaj la k kraze fwaye a. Kote li al pa t voye rele mesye a. Ya, m konprann. M dakò, sa ka rive li te konnen l marye. Li pa ta sipoze, men w pa konn rezon k fè l ansanm avè l. Ou konprann? Konsa tou, li te gen de opsyon, se swa l avè l oubyen l pa avè l, paske l gentan konnen l marye. Men anpil fwa nou menm gason, nou menm gason, nou pa janm di fi nou gen madanm. Nou pa janm gen madanm. Kiyès nou menm gason? Mwen m ap pran. Sa vle di w ap pale avè m la? Non. Èske avè m w ap pale e mwen menm ki chita w ap pale? Non, nou menm gason nou pa janm gen madanm. Si avè m w ap pale, di m, mwen m ap tou di w sa m panse. Non, nou menm gason nou fè aksepte. Non, mwen menm m pa gen madanm, mwen menm wè, m pa gen madanm. Si m gen yon bò kote m lache vre m ta di w m gen madanm. Ou pa gen madanm? Mwen menm. Madanm ou pral wè emisyon an. Ti John. Fòk ou koupe sa. M pa gen madanm. Madanm ou pral wè emisyon an. E cheri, ou pral wè emisyon sa, pran l. Wè? Kenbe Richard konsa. Pran l o serye. Non, wè mwen menm, m pran responsablite m pou m di si m gen bèl prensès sa bò kote m la, m pa ka di m gen madanm ankò mwen. A ki rezon m pral di m gen madanm? Nou pran san nou gade bèl ti mesye sa yo. Ah, gason, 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 gason. Ou panse w pral, ou panse w ap, ou panse w ap pran sijè a nan men m la w ap fè afè pou ansanm avè l? Ti Fran! Koupe sa cheri! L ap ret la, l ap ret la, l ap ret la. Ban m di w cheri, ban m di w. E sou menm sijè w t ap pale a, m ap mete l 50 50. Ou konn sa k fè sa? Madam marye yo, dèfwa, yo konn pa fè travay yo ase byen. Sa vin koz nèg la vin fikse, li gen dwa tou, nèg la gen dwa toujou bezwen madanm marye l bò kote l, men li ap pran ti plezi l deyò a. Nou pa ka di fòt la, non, nou pa ka mete fòt la sou gason. Pandan m ap di w madan marye pa gen dwa rele mennaj l ap bay paske l fè peti a. Madan marye yo tou konn ranpli tout kondisyon yo wi. Mwen menm gon moun la, hay Bondye, li pa marye certes, men li ranpli tout devwa l anndan kay la malgre sa gason gen lòt fanm la. Ou konprann? Li ranpli tout devwa l. Epi ou konn sa m pa renmen tou, like m pa kont on fi ki fè l. Men m panse li pa ta sipoze paske pitit la li gen li pral gen vi l oubyen li gen vi pa l. Ou menm ou gen vi pa w. M pa, se yon bagay m pa fin twò renmen lè on fi di, m rete nan relasyon an pou timoun yo. M pa renmen l. M pa dakò l. M rete nan relasyon an pou maryaj. M pa dakò l. Pandan gason ap maltrete w, li p ap fè dè choz kòmsi, kòman w rete nan maryaj, kòmsi nan maryaj lan. Non, sa e moun ki pa gen matirite. Yo just renmen avèk yon mantalite denterè. E ke pandan yo vin ladan nan relasyon epi yo pran 3, 4 pitit. E m ap tou ankouraje nèg sa yo, lè nou renmen a fanm sa yo, pouse yo nenpòt 5, 6. Sa k fè sa, fanm yo konn, ou konn panse w gen madanm nan men w epi yo pa gen madanm. Depi w wè fanm nan kòmsi rive nan yon pwen ou wè l ap di w, e pou tèl bagay ki fè yo ansanm, si w ka tou pase l yon pitit ankò, tou pase l yon lòt. Enben ok. E m pa, e pa ankouraje m ap ankouraje kòmsi. Ok, ou fèk sot di l wi, ou fèk sot di l wi, lè nou jwenn jan de, lè gason menm jan avè w yo jwenn medam yo, pou yo ba yo 5, 6 pitit, pa gen pwoblèm. Moun k ap swiv mwen yo, abòne m yo, nou pa mete fen nan videyo a, nan show a, men n ap pran yon ti poz de 15 a 10 segond, n ap retounen, paske fò nou vin klarifye sa Richard di an. Ya, fò m ap vin avèk yon gwo chodyè pou m kase tèt li sou plato a. N ap retounen, epi tou n ap vin klarifye l, n ap bay tout bagay yo, jan nou di l la, epi m kanpe dèyè sa m di an. Ok, de retour après la pause. M ap di nou mèsi dèske nou toujou la, m ap tann nou. Mwen ap retounen sou sa Richard te di talè a. Richard, ou fè konprann ke, ou fè mesye yo konnen ke yo sipoze, oswa lè yo jwenn yon fi, yo sipoze ba l 5, 6 pitit. Ki pa deranje. M ap bay ide pa m. Ki pa deranje li jwenn yon fi li ba l 5, 6 pitit. Avèk kondisyon ke, lè fini tou m panse pa, m panse fi a tou, depi li ansanm avèk nèg la, li ba l yon premye pitit, Li wè nèg la pran responsablite l nòmalman, of course l ap ba l yon dezyèm. Li toujou rete menm moun nan, l ap ba l yon twazyèm jiskaske l rive sou 5, 6 la. Men, mwen panse, si yon fi wè yon gason ba l yon premye pitit, se gran fim k ap fèt pou l achte yon bwat lèt, yon foun daypè. Kòman l pral fè pou yon dezyèm? Li p ap pran yon dezyèm nan men menm gason sa a. M pa kwè yon fi avèk bon sans li ap poze yon aksyon konsa non. Menm si l ta madan gason, li p ap poze yon aksyon konsa. Ok. Mwen pa aksepte ansanm avè w. E m panse mesye yo, m pa kwè n ap, m pa kwè n ap, m pa kwè n ap tande l, men m pa kwè n ap janm, kòmsi, malgre m konnen gen anpil nan nou ki tankou ki menm jan a Richard k ap fè l vre. Men, moun, kòmsi gason, òm, paran te leve, li fè edikasyon l, konn kòman pou l pran swen yon fi. Konn kòman pou l trete yon fi, konn kòman pou l renmen yon fi, renmen sanl, li p ap poze yon aksyon konsa. E pou byen di w, mwen menm m pral reponn sa Princess, apati de jodi a m tou chanje non, Princess. Mwen m kòmanse genlè pa vle Princess la paske sa w di a m pa renmen l. Avèk Princess lan. An palan de sa mesye. Reina, Reina, sorry. Reina. An palan de sa mesye, e pandan m ap reponn nan m pa ankouraje nou fè sa vre non. Men se yon klarifikasyon m ap pote pou anpil jèn gason viktim tou Josi. Nan kisa nou viktim nan la? Pandan ke m pa ankouraje nèg yo fè sa, gen anpil jèn gason viktim. Nan kisa? Men nan kisa? Yo konn kòmsi renmen fi an, yo vle fè vi yo ansanm avèk fi an, epi se pwòp fi an ankò ki konn twonpe yo, fè yo mal. Depi ke yo renmen avèk nèg la, sa yo te panse nan tèt yo, ki te nan tèt yo, yo panse ki t ap reyalize a, l pa reyalize, a, toudenkou w ap wè fi a vin kòmsi yon dyab nan relasyon sa. Gen fi, talè, gen fi ki konn panse kòmsi li renmen avèk nèg sa, enterè l vle jwenn, tankou, kòman m ka di sa? Enterè l, li panse l ap jwenn nan nèg la, li pa jwenn li, jis li vin fè yon pakèt bagay. Se nan pozisyon sa m di, si yon jèn gason kòmsi ou pa t ko gen pitit, epi ou jwenn jèn demwazèl sa ki te vin renmen ansanm, ki vin renmen ansanm avè w nan pozisyon sa, plen la pitit. Apre. Ou redi l ankò. Apre bèf. Ou redi l ankò. Apre pòte, kòman yo di pwovèb la? Apre pòte, kòmsi vach la pa chè. Ou konnen. Gad on vach cheri. Ou konnen pase. Gad on vach. Ou vle di m. Gad on vach. Jan w ye la papa. Vach la pa chè? Ok talè, si m ta ansanm avè w. Ou panse nenpòt. Non, non, talè. Achtè oubyen gadè k ap parèt devan vach sa ki pral di, a m bay 15 000 peso. Non! Non, non, e pa konsa monchè. E pa nan sans sa monchè. Enben nan sans sa yo di l cheri, lè yon fi fin fè pitit, sa vle di nenpòt gason, kòmsi l ap aksepte yo nan lavi l, dèske l gon timoun non. Mon cheri doudou. Mwen ban m di w yon pawòl. Mwen pa aksepte ansanm avè w. E m di w m p ap aksepte, m p ap aksepte. E tout medam mwen yo, tout bèl medam mwen yo, tout rèn mwen yo, tout fi ki konn sa yo vo sa, kòmsi enpòtans yo, yo p ap pran l nan men yon gason. Sa se si, nou klè sou li. M pa, paske nou anpil, chak moun gen sans yo, chak moun konn sa yo vle, sa yo pa vle. Ban m di w, wè fi, fi pa leve di jou o landemen l kite yon relasyon konsa. Non. Ok. E pou konn sa k bèl lakay nou an? N ap kite w, n ap fè preparasyon, n ap geri tèt nou anndan relasyon an, epi n ale. Ok, wè. Talè, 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 talè. Wè, wè sa m ap di a. Non, nou pa pral pran lòt moun. Nou pa pral fè lòt moun sibi, cheri doudou. La n ap geri, nou pa, nou gen pou n kite w. Ou menm ou gentan kite nou deja, w ap mache pran lòt fi. Nou menm n ap ret, oh, nou, kote nou pral geri tèt nou enben? Ban m di w yon bagay. Ou te gentan genyen deja, pou, depi w wè, ban m di w, otomatikman, tande, otomatikman ou te gentan la pou geri tèt ou, se paske ou te gentan gen medikaman, ou te gen konprime. Enben se ou k pral geri tèt mwen anndan relasyon an wi. Ou menm ou kite l mwen m la toujou, e la m ap geri tèt mwen an wi. Enben genlè e ou k relasyon, e ou menm ki medikaman ankò, ban m di w. Ok. Fi a pa fè l konsa konsa. Li chèche kòmsi solisyon avan. Si kounye a solisyon l bezwen an, tout jan l vire l, li tounen l, li wè nada de buenos, of course! Li prale. Li prale. Ebyen, bon ou pa fè anyen pou retni l, ou pa fè anyen pou kenbe l. Kijan w vle kòmsi pou l toujou rete la? Ok. Ki fi k pa renmen kòmsi lè moun yo ap trete yo byen, fè tout bagay? E nèg ki ofri fanm nan tout sa l gen bezwen an, epi fanm sa twonpe l la. E pa vre. Pa gen fi k ap alèz. Pa gon fi k ap alèz anndan yon relasyon pou l deranje. deranje lespri l, e pa vre, ki pou deranje tèt li. Nèg la ban m tout sa m gen bezwen, materyèlman, m pa konnen jan yo di l lan, li ban m tout sa kòmsi m sipoze bezwen, kòmsi nan koze santiman, li konble m, li toujou la pou mwen pou l tande m, li, menm si kòmsi m pa bezwen pale pou l konprann sa m vle di a, pou l santi sansasyon ke sa k ap fè, pou m deranje tèt mwen. Èske w konnen sa w di an se ou menm kòmsi ki konn reyalite sa ou menm? Non, whatever fi, whatever fi ou wè ki anndan yon relasyon, nèg la ba l tout sa l gen bezwen ki kite l, gon bagay vakabon an pa fè. E Chessil pa nèk kite l konsa non. Gon bagay l ap mande, l ap mande gason an. Non, gen fanm ki ne konsa. Ou konn sa fè m sonje? Gen fanm ki ne konsa. Sa m ap di w la, m viv li. Se sa. Mwen m pa ankouraje. Se paske w viv li ou jeneralize ka, ou panse se nou tout. M pa ankouraje mesye yo kòmsi fè sa, sa m sot di a. Tande, tande. Ban m di w nan ki sans. M pa ankouraje nèg yo fè sa vre. Men si gen nèg ki viktim de sa nou sot ap pale la yo, yo gen rezon, m pa ka ba yo. De kisa nèg la viktim la? Ban m di w. Ou pa ap di tou kòmsi nèg la ap bay fi a de twa pitit, li gen kapasite, li kapab okipe l, li chwazi pa okipe l, li lage l de bra balanse ansanm avèk timoun nan, se manman ki konn de A jiska Z. Gason sa l vle fè? Gen fanm nan li renmen. E gason w ap toujou kontinye di gason yo viktim, nou menm nou pa viktim ditou? Gen fanm ki renmen yon gason menm pou kanpe l, jan l kanpe. Fason l kanpe, li renmen pou sa. E se si wè, depi l te gentan renmen yon bagay nan ou menm, li prè pou l twonpe mari l pou sa. Kounya la menm, ban m di w yon pawòl la. Kounya nèg sa ki okipe madanm li, l okipe madanm li, l okipe pitit li, epi tou pou wè fanm sa ap twonpe li nan pozisyon sa, kounya m pral di konsa, si fanm nan pa jwenn tout bagay, depi yo ka ba yo 6, 7 pitit, si w ka rive sou yon douzèn, tou ba li. Madichon bay papa w, kiyès ki bòpè w, kiyès ki rive? Oh Dye, e bèl non, e bèl non, nou pa nan bòpè. Pwovèb la pa di sou bòpè. Sa pwovèb la di, madichon bay papa w, kiyès ki rive? Ok cheri doudou, pi la. Kounya la menm ou ka wè fi sa w gen nan vou la la. Ann di li pa twò wo. Epi mwen menm, m son fanm, bèl fanm, haute taille. Haute taille. Epi lè sa w tande alò, ou gentan prè pou vin twonpe madanm ou ansanm avè m wi. Ou konn sa k fè m fè, m pran egzanp sa ansanm avè w paske w di konsa, fi a ka annèk renmen yon gason paske pou jan l kanpe. E nou menm e konsa nou ye tou. Mwen menm e konsa m ye tou. Nou gen vyann nan men nou epi nou sige ap chèche zo nan lari a. Wè, on nèg ki kon. Sa vle di sou tou lè de bò yo l konsa. On bon jènjan, li toujou ap pwoteje madanm pa l. Ti mesye pran nòt wi pou sa m pral di an la. On bon jènjan, li toujou ap pwoteje madanm pa l. Wè madanm pa l, moun nan lari kòmsi pa konnen, pa bay. Menm si w wè l ap di w konsa, l renmen fanm wo tay. On bon jènjan ka di l renmen tout fanm ki wo. Epi wè fanm k ap fanm pa l la, s on ti kal fanm. Ki lèd tout bagay. Lap stil twonpe madanm ni avèk yon fanm wo tay paske li gentan se sa yeux l renmen, fanm wo tay, fanm gwo dada, ou konprann, tete doubout, sa vle di nou menm si nou renmen, banm di w pawòl, si nou renmen fanm ki wo, fanm ki gen gwo dada, why nou pa chèche yon fanm konsa? Poukisa se youn ki tou kout tankou ti bonbòn gaz, ti bouda l plake nan nou epi tou nou pran l nou met nou fèmen l anndan kay la? Banm fè w reponn, banm fè w reponn sa w ap di a. Reponn mwen byen. Tande. Pran m byen. Banm fè w reponn. Pran m byen. Ok. Si pa egzanp, ou gen 5000 goud. Epi tou, pandan ou gen 5000 goud lan, ou nan, ou patisipe nan, whatever, m pa konnen, ou patisipe nan yon bagay. Men tout moun la pou mete. Yo di konsa ke chak moun ap mete 2000 goud. Epi yo poze w kesyon, yo di w konbyen kòb ou genyen? Kisa w ap di? 5000 peso. 5000 goud. W ap di tout? W ap di ou gen 5000 peso? Egzakteman, e li m genyen. Epi kisa w ap fè? W ap pran tou le 5000 peso w ap patisipe? Depi kote m pral envesti l la, m ap ganye plis. E m sur ke m ap genyen plis. Of course, m ap envesti l. Ou pa gen, ou genlè pa konprann sa m di w la. Fè m konprann. Genlè pito m pran yon lòt egzanp avan. Pran yon lòt egzanp. Ok. Paske depi e lajan mwen, oh Bondye. Ok, m pa pran sou lajan. Ok. Egzanp, ti pitit ou a. Ti pitit, m gon gran gason. Ok. Koreksyon. Gran, gran, ok cheri. Grand homme. Gran gason w lan. Grand homme. Èske ou pa toujou ta vle pwoteje l pou w ap jere l ou pa? M prè pou m fè san sot nan wòch, m prè pou m foure men m, m prè pou m rankontre a Lisifè. Vwala. Ok. Èske e pitit ou a pa gen lòt timoun ki pi bèl pase l? Sèl pitit mwen an ki pi bèl. Ah, w ap bay dezòd man. Ah, w ap bay dezòd nan bagay la. Pitit mwen an. Non, m di w, pa kòmsi, lache kè w. W ap jwenn lòt ti, De men m anlè. M gentan konnen w renmen pitit ou a. Wè, ou gentan ban m rezon, paske ou moun twò renmen pitit ou a. Ou pa, wè, ou pa gen okenn konparezon deyò. Nunca. Alèz. Wè sa m di w lan? Ou pa gen okenn konparezon w ap fè a pitit ou a. E pa vre? Bon, si nou prale nan lòt sans lan, of course, gen anpil lòt timoun ki bèl, chak timoun fèt a bote pa yo a. Men pa m nan inik. Aprè w ap vin jwenn mwen. Non, pa m nan inik. Ban m di w yon bagay klè. Ban m di w. Si m di w si m ale nan lòt sans lan, men pa m nan inik. Non, ban m di w yon bagay klè. E pitit ou a se pa w. Ou p ap fè konparezon avè l. Men lè w ap mache a pitit ou a, w ap wè gen timoun ki pi bèl pase l. Sa poko janm rive w? Fò m ta rekonèt. Non monchè, wè, w ap, wè la, w ap sere kò w. Ou konnen w pa ka jije, ou pa ka fè yon jij non. M pa jije. Enben wi. Èske pa gen pi, ok, pa gen timoun ki pi wo ke pitit ou a? Pi wo? Wi, pi wo, pi gwo, gran tay. Wi, gen timoun ki pi gwo. Of course, chak timoun gen gwosè pa yo. Ok, èske pandan w wè genyen ki pi wo, ki pi gwo, èske ou janm wè l pi bèl ke pitit ou a? Non, li pa, oh, pitit pa m nan, wi. Ah, bon. Ou konn sa k fè m pran egzanp la sou pitit ou a, e li ka ban m rezon an. M pral di w sa k fè sa, men rezon an. M di w, on bon jènjan, madanm pa l la, li toujou konsève l. Li pa konpare l a okenn moun. Pa pou otan li pa wè yon lòt fanm pi bèl pase l. L ap wè gen lòt fanm ki pi bèl pase l. Ou wè madanm sa w di an, ou te di l talè a wi, li renmen fi ki gen haute taille, ki gen gwo dèyè. Pandansetan madanm pa l la, li tou kout tankou ti bòbòn gaz, ti bouda l plat. Kounye a ban m di w yon pawòl. Se paske li wè demen l nan dam sa a. Li wè dam sa ka ede l konstwi demen l. Nèg la ka kraze yon vye fanm deyò a, men non, li pa vye fanm. Kounye a sa l pral kraze a, se li l renmen, se li l vle, li wè fi sa ka ede l. L ap itilize l. Itilize? Of course. Fanm yo pa konn itilize yo tou? Wi ou non? Oh, m pa konnen sa w ap pale a, non. Èske fanm yo pa konn itilize yo tou? M pa konnen sa moun nan sa w ap pale a. E ou menm ki sot sou sijè mesye marye avèk madanm marye a talè a la? Sa k pase? Ou di m konsa, èske si madanm marye a pa gen rezon pou l ap, pou l ap. Li pa gen rezon pou l rele mennaj lan, pou l di mennaj lan kite mari m, paske se pa mennaj la ki vin chèche mari a. Se vakabon an k ale, se li ki pote tèt li. Se pa demwazèl la ki vin chèche l. Mwen, m wè li fè peti, li pa gen dwa kòmsi like desann li nan nivo sa ap rele lòt fanm nan telefòn. M wè l fè peti. Antouka. Nou te close sou sijè sa, nou admèt avè l, nou dakò avè l. Antouka, mwen menm m ap di sa byen. Lè mesye yo kontre avèk ba yo, ba yo 6 7. An reyalite, Josie, ou di anpil bagay la, yo, m aprann de yo, m felisite w pou sa, ou konprann. Mwen jwenn ou sou sijè a, e mèsi, mèsi, ou konprann, pou sa. Men, Josie, m santi m kontan. M santi m kontan e m santi m on ti jan fyè, byen ke peyi ap mal mache. So, m santi m kontan pou jan m wè Ayiti ap ede Venezuela la kounya. S on jwa imans, s on jwa vrèman imans, s on bagay ke m vrèman apresye, men pa bliye kòmsi nou menm tou, nou menm Ayisyen nou renmen, nou gen gratitid lakay nou. Menm si w tande nou dis, nou dat, m dakò, men nou gen anpil gratitid lakay nou, nou gen rekonesans. Dominiken yo t ap pale nou mal anpil. Ann mete Dominiken yo de kote, ou konprann, paske e nou l ye nan moman la, ou konprann. So, pa bliye te gon epòk tou nou te nan pwoblèm, Venezyelyen yo te kanpe ansanm avèk nou, ou konprann. Men m wè Ayisyen pa bay èd ase, paske Nou bay sa nou lè sa m te Ayiti mwen menm. Yo apresye sa, yo vrèman apresye sa. Wi, lè sa mwen menm m te Ayiti, Se jès la ki m te wè se te avyon Venezuela ki te desann nan èpòt Toussaint Louverture lan. M wè nou gen Ariana la k al pote èd bay sa yo. On jèn, Se a felisite, m on santi m jèn ki kontan. vrèman ap fè yon bon travay, ou konprann, ki pa, ki ap panse pou tèt li, k ap panse pou pèp lan. Ariana? Of course! Pandan se tan ou wè m ap pale de Ariana la, papa, e gen bagay m pa dakò avè l non, paske li gentan. Antoulèka, mwen m rete nan pati pozitif la, so m paske li gentan achte l non. Li a, Ou konnen mwen bon. Ou wè pandan nou sou plato a la, okenn ti bagay p ap vin kòmsi vin fè nou pran nan divèsyon. Dayè nou, je nou kale deja. Men se a felisite, paske soti de Ayiti, fè pakou, rive Venezuela, so se vrèman, paske w ap fatige, w ap bagay. Nou pa pral gade sa alò, men premye pa a, kiyès ki fè l, yon pakèt dyaspora k ap voye kòb, se yon bagay ke m ap swiv. Nou kontribye, Ayisyen, m ka di nenpòt 70 oubyen 80 pousan. Dyaspora ayisyen, wi. Dyaspora ayisyen yo fè anpil. Yo voye, w ap wè. Ke Bondye toujou beni yo epi tou ba yo travay, ou konprann? Kòman Venezuelèn nan rele ankò? Daniela, je crois. Daniela, Daniela. So, e li fè anpil jès, li leve tèt nou, e li pran responsablite. Chak ti kòb yo ba li, li pote l. So, m p ap ba w manti. Santi m kontan. Yeah, kanmenm, se quelque chose. Bon, etan done ke nou rive nan lè nou pou jodi an pou emisyon an. Donk, m panse nan yon pwochen emisyon, nou gen pou nou pale de sa plis. Ok? M ap tou voye yon mesaj, m ap pwofite voye yon mesaj bay tout moun ki ap ede, ki vle, ki kapab, ok, k ap ede pèp venezuelyen an nan moman sa la ki vrèman nan bezwen, ki vrèman ap pase yon, m kapab di yon move moman, paske nou menm Ayisyen nou te pase pa la tou, e m panse yo te youn nan pèp, egzakteman, ou konprann? Donk, nou vrèman gen gratitid, nou, m panse sa ke nou, enèji ke n ap bay lan, yo merite l, ok, se pa yon favè, non, yo merite l, nou fè l. Ke Bondye kontinye pwoteje e bay moun sa yo k ap ede a plis toujou, e pou yo kapab toujou ede chak moun yo kontre sou wout yo ki nan bezwen. Ou konprann? Se pa vre, Richard? Wi, se nòmal. E panse ke se la n ap fini nan emisyon an. N ap kwaze nan yon lòt emisyon ankò. Mèsi, Josie. Mèsi avè w, Richard, ki te la ansanm avè m. N ap pataje ide, n ap ri, n ap pale, n ap bay de konsèy. So, yeah, m espere ke piblik lan ki pral jwenn show sa, so li eseye satisfè, nou p ap di, bon, n ap swete yo satisfè a 100%, men kanmenm. So, E m ap tou pwofite di, e chak grenn moun k ap gade nou, nan pwochèn emisyon k ap vini an, n ap pote plis aktivite ba ou. E w ap kontan plis, w ap pi alèz, sa vle di, dènye, E n ap ri, n ap ri plis tou, n ap ri plis, n ap. Yeah, lòt show k ap vini an, l ap pi dous. Se la n ap kanpe. Ciao, mèsi.